Federasyon an, Mèt Fritz Philippe. Meday la avèk louvèti. A tout medya ki fè deplasman an, sa montre ke Ayiti pap peri, Ayiti gen espwa pou li, odela de tout pwoblèm ke peyi a gen, ke chak grenn jounalis medya voye reprezantan l. Platfòm Sitwayen Angaje fè yon long wout de premye janvye 2018 jiska premye janvye 2020, gentan fè 2 zan. Men gen moun ki di se 20 tan pou ansanm de pwodiksyon ke nou fè, pou ansanm dangajman e de lenchaj de tout sektè ke nou pran. Il était question pou ke pou n selebre dezyèm anivèsè platfòm nan, e nan dezyèm anivèsè lan, nou pa t fè yon fèt tankou se fèt, paske jodi a peyi a malad, pa gen kesyon de fèt, men il était question pou ke 1, pou nou ajite dè tematik ki ineran avèk pwogram politik Platfòm Sitwayen Angaje yo ki entitile En marche vers la nouvelle République. E ladan l, nou te gen 2 konferans deba, ki se yon premye konferans deba ki lye a budget de la rupture. Le budget de la rupture est-il un élément clé pour la construction de la nouvelle République? E se mesye Georges Henri Pascal, enjenyè, statistisyen, kontab, ansyen kad du ministère de l'économie et des finances, ansyen prezidan de la Cour des comptes et aktyèl delege du ministère de l'économie et des finances auprès de loterie de l'État haïtien ki ap trete tèm sa pou nou. Paske nou kwè ke bidjè la ripti lan, bidjè la ripti lan se youn nan bidjè ki kapab ede peyi a pou soti nan yon pwen A pou rive nan yon pwen B. Paske bidjè ke n gen aktyèlman ke n ap itilize an, se yon bidjè ki nouri lapovrete, se yon bidjè ki al anlize peyi a davantaj vè le devlopman du sous-développement. E dezyèm tematik ki lye avèk aktivite an, ki se kesyon pèsòn vivan à l'extérieur du pays ke yo rele dyaspora. E ke nan sans sa, se ke nou gen Mèt Olissier Pierriche, avoka, teyolojyen, ansyen konsil jeneral a Miami, Florida pou Ayiti, ansyen minis ayisyen vivan aletranje, ki pratikman ki ap trete tèm sa pou nou, se kòman entegre la diaspora dans la construction de la nouvelle République. Paske nou kwè ke konstitisyon bay tout moun dwa, e notamman dyaspora yo, ki malerezman yo nye kesyon prensip jus sanguinis lan pou yo kapab mete des restrictions sivil e politik, e nou menm nou antann pou n charye tout revandikasyon ayisyen ki ap viv aletranje yo. Se sa k fè ke nou oktwaye yon meday, yon meday de grand chevalier de l'ordre de la diaspora haïtienne en faveur mesye Fritz Philemy, ansyen mè eli de Taba, ki pratikman ki ap viv aletranje, pou n montre dyaspora konbyen nou atache a yo menm, konbyen ke nou antann enkòpore yo nan pwogram politik platfòm nan, e nou genyen mèt de seremoni nou ki se mesye Nixon Atis, diplomat, jounalis, analis politik, Radio Télé Signal FM. Donk brèf se ke se sa evènman an, se yon evènman entèlektyèl, se yon evènman patriyotik e se yon evènman politik tou. 2 zan deja, ki kote nou ye? 2 zan, se laprès ki pral di nou kote nou ye. Nou pa gen pou n enògeye nou, fò n di n fè anpil wout. La marche a été longue et nous marchons jusqu'à présent vers la nouvelle République. Ki pèspektiv yo pou Ayiti? Pèspektiv yo anpil. Nou ka rezime se ke nou gen yon òf politik ki se En marche vers la nouvelle République et nous allons droit vers la prise du pouvoir. Se sa, gen yon pakèt pati politik la. Nous sommes de l'opposition politique. Men nou kwè ke nan moman an, faudrait-il, l'accord exceptionnel s'impose. L'accord politique exceptionnel s'impose. Le pourquoi? Paske nou gen akò Maryòt ki charye yon ansanm de revandikasyon plozib, akseptab. Men fòk nou di tou ke akò Maryòt lan li an somèy. Paske tou senpleman, se yon akò ki te di l pral kòmanse pran efè jisteman lè prezidan repiblik lan demisyone. Prezidan an jiska prezan li nan Palè Nasyonal, jiska prezan prezidan ap pran desizyon. Donk nou kwè ke akò lan li vin an somèy. Dezyèmman, gen akò KINAM nan ki se yon akò ki revele se des alliés du président ki sèlman bezwen sovgade 5 an prezidan an, ki sèlman bezwen chanje konstitisyon an nan fason pa yo, selon lopinyon piblik, lokal e entènasyonal. Donk nou kwè ke fòk gon trè d'inyon. Paske odela de prezidan Jovenel Moïse, odela de lopozisyon politik ke nou apateni an, odela de lopozisyon politik ke nou tout konnen an, odela menm di pouvwa aktyèl ki di ke y ap defann popilasyon. A defo ke y ap batay konsa, sa ka rive ke y ap batay kont popilasyon. Sa k fè ke nan akò eksepsyonèl lan, nou di ke il faut respecter les droits objectifs de la population haïtienne, ki se patikilyèman. dwa omwen pou l kapab genyen sèvis piblik, les droits subjectifs de la population, ki se dwa pou yo manje, dwa pou yo al lekòl, se la position officielle de la plateforme citoyenne engagée. Èske ou pou yon antre nan yon gouvènman d'inyon nasyonal? Nous appuyons fermement tout sa k gen pou wè avèk yon dyalòg sensè, san fòs kote, san mètdam. E pandan n ap mande omwen prezidan repiblik lan pou voye dè sinyo klè sou kesyon prizonye politik yo ki nan prizon jiska dat, sou kesyon ansanm de ka de kòripsyon, de skandal piblik e ot ki pou mete tout sektè an konfyans pou n rive vrèman vè yon dyalòg sensè, yon dyalòg san mètdam, san fòs kote, ki kapab vini ke nou rive fè yon akò. Prè pou n patisipe nan yon gouvènman d'inyon nasyonal, se si n t ap jere ba vant. Platfòm Sitwayen Angaje yo p ap jere ba vant. Platfòm Sitwayen Angaje yo wè popilasyon. Platfòm Sitwayen Angaje yo vle fè yon depasman de swa, paske nou kwè ke popilasyon yo soufri twòp e tout endikatè ekonomik yo montre ke yo an wouj, Sektè Demokratik Popilè a pa wè kesyon dyalòg la, yo rejete dyalòg la. Nou respekte tout sektè. Nou respekte tout sektè e nou kwè ke o non de la pliralite politik, o non de la demokrasi, yo gen dwa pou yo kapab fè valwa pozisyon yo. Men nouzòt, se ke la Platfòm Sitwayen Angaje yo, se yon siyatè, youn nan siyatè altènativ konsansyèl. Yon altènativ konsansyèl ke nou respekte liy nan, men nou di ke fò n fè yon depasman, fò nou wè peyi a. Peyi a pa kab desann pi ba ke jan li ye a. C'est notre position. E nou pa fè yon pozisyon an favè prezidan Jovenel Moïse et ses alliés. Nou pa fè pozisyon an favè lopozisyon politik ke nou ap. Men nou menm nou wè peyi, nou wè popilasyon k ap soufri, ki kwoupi nan mizè, nou wè popilasyon ki gon ensekirite, gon rekridesans ensekirite mons ki vini. Nou wè popilasyon fas a pwoblèm grangou, mizè, chomaj, eksetera. Se la nou prale. Odela menm de tout pwoblèm ki kab genyen, ann jwenn yon akò otou de diferan ke nou genyen yo la. C'est pour cela que l'accord exceptionnel s'impose.